I'm not going back to Haiti. Moun Biden, moun ki gen TPS, moun ki gen rezidans e moun ki gen paspò ameriken, daprè sa k ap pase nan peyi a, tout moun ap afekte de sa k ap pase a pandan dènye jou sa yo. Paske, on moun ki gen TPS e sesi, on moun ki gen rezidans, nou tout se Ayisyen e pou sa k ap pase nan peyi a, se yon bagay moun nwa. Kidonk, nan sa k ap pase nan peyi a, se plis moun nwa k ap afekte. E nan videyo sa, nou vin eksplike w kòman pou pwoteje tèt ou, kijan depòtasyon sa ap fèt e ki kote yo kòmanse fè li. Daprè tout sa nou tande, kidonk, gen kote yo kòmanse fè depòtasyon, yo kòmanse ap pran moun, men aprezan moun ke y ap plis pran, se moun ki plis, moun ki gen dosye kriminèl y ap pran nan moman. Men apre sa, m pa konnen, men daprè yon memo yo di ke prezidan te siyen, ke apre sa y ap vini pou moun Biden yo. Kidonk, nan sa k ap fèt la, e anviwon 2 jou, swa yo te pran yon ansyen moun ki te nan lame nan lakou Newark, New Jersey, e se yon bagay ke kote moun nwa ap frape nan sa k ap fèt la. M pral eksplike nou yon bagay ki fòkè avèk nou menm Ayisyen. Nou panse, paske Trump di konsa, l ap voye moun ki antre nan pwogram Biden, l ap retire TPS, li pral kòmanse fè yon mas depòtasyon. Ou panse sa p ap afekte w? Lè w nan lari, yo p ap kanpe w tou? Oh! Yo pral wè Biden ekri nan fwontèn mwen? Anba je m? Pou yo konnen Biden mwen ye ou menm pa w la ap make citizen? A vre? Dayè se yon nwa w ye menm jan avè m. M ap tande nou wi. Oh, li p ap afekte w non. Ou pral oblije mache avèk paspò w tou wi zanmi m. Fò w mache a papye w wi. Moun ki gen rezidans yo oblije gen l nan men w wi. Afekte tout moun. Diskriminasyon pral yon gwo pwoblèm isi an la. Racism is gonna be bigger. Paske zanmi m, lè w nan lari, se nwa w ye, polisye kanpe w zanmi m, se yon lòt bagay, se yon lòt konvèzasyon. Bagay yo ka chanje nan yon segond. Ah. Non, li p ap afekte w monchè, Biden y ap voye ale, Biden ekri nan fwontèn mwen, anba je m, nan tout kò m Biden ekri, sou rad mwen. Ou menm, citizen ou ye, yo tou konnen. Wa di m si l pa afekte w tou. Wa fè m konnen. Kite yon. Kidonk se yon mas depòtasyon li ye. E sesi, ou menm ki te vini nan Biden, premye bagay m ta swete ke w fè, si w te gentan aplike pou TPS oubyen ou te gentan gen azil politik. Kidonk nan moman, se rete lakay ou e sòti lè w gen bezwen e sòti avèk papye sou ou pou prezante w si tout fwa ke yo ta kanpe w. Epi kisa ankò? E evite tou pa al nan pwoblèm, pa al nan goumen, paske pou premye moun y ap pran yo la, se moun ki annafè avèk Leta. E pou m fini ak premye pati sa a, ann gade videyo sa a ansanm. A cheri m tande nouvèl la. A cheri m tande pawòl la e e. Si w ap byen gade la, m pa cheri jodi a m se Zoro. Bon, jodi a nou pral pale de kisa papa Trump ap regle. M ap oblije retire sa. Sou pouvwa a, li poko menm gen yon semèn depi l sou pouvwa a, ok. 1, Li deklare yon national emergency. National emergency a vle di yon urgence nationale. Li deklare yon national emergency paske gen imigran k ap antre soti bagay sa yo, li deklare sa. Kisa l fè ankò? Li pran yon military group. Military group la vle di yon gwoup militè. Li pran yon gwoup militè de 1500 moun, li voye yo ale nan border a. Border a vle di fwontyè. Li voye yo ale sou fwontyè a, sou fwontyè Mexico a. Li di konsa, paske pa gen imigran k ap antre la ankò, li fin a bagay sa yo, sa l te di l pral fè a, l ap pral fè l, l ap kanpe sou sa l te di l. Trump antre sou pouvwa l antre. Bon, li fè yon entèvyou ansanm avèk Fox News. Li di konsa ke, oh, Biden ap padone moun, bay moun padon, bagay sa yo. Oh, Biden ta bay tèt li yon padon. Li menm li santi li ta prosecute Biden. Prosecute la vle di arete. E nou pa konprann poukisa l ap di sa. Sa pa fè okenn sans, paske kisa Biden fè? Sa la nou pa konnen. E li k konnen poukisa l di sa l di a. Kisa papa nou Trump fè ankò? Li fèmen Civil Rights Division nan. Li pran Civil Rights Division nan, li fèmen l. Kisa Civil Rights Division nan ye? Se yon law, law a vle di lwa, ki la, ki pa kite moun fè diskriminasyon kont ou menm, ras ou, sèks ou, kote w soti, relijyon w, tout bagay sa yo. Li pran l, li fèmen l. Dènye bagay li fè la, li di konsa ke depi se dokiman ki genyen de asasinasyon JFK, Martin Luther King, RFK, l ap mete tout piblik. Tout ap piblik bèl bebe. Sa vle di tout moun ka wè ki sa k te pase. Ou konprann sa m di w la? Papa nou Trump ap travay. Moun ki te vote pou li yo, many, many. Fè atansyon nan lari a. Imigrasyon tout kote. Yo gentan pran moun. Kè m fè m mal. Trump di konsa ke li kanpe tout bagay imigran. Moun azil, moun Biden, li kanpe tout. Menm si yo te gentan apwouve w, depi w pa t gentan nan avyon bèl bebe. Li kanpe sa, wè, aplikasyon, li kanpe sa deja. Li di sa, that's it. Li di konsa ke, pwent li fè l mal. Paske travay l ap travay. Siyen l ap siyen. Konsa ke, FEMA, FEMA, se yon kont kote kòb ale pou ede peyi a si gen yon dezastè katastwofik, si gen yon katastwòf. Li kanpe sa. Li di konsa ke, oh, gad California, gade yo p ap fè djòb yo byen. Li kanpe sa. Li di pa gen kòb ki va jwenn moun sa yo ankò. Se ra se ta. Li retire konstitisyon an sou website la. Sou website palè a. Website la vle di sit entènèt. Li retire konstitisyon an sou ale l ap di w konsa 404 found. Sa vle di l pa la. Papa nou Trump kanpe tout kominikasyon health insurance medikal. Sa health insurance la vle di asirans medikal. Mezanmi, tèlman gen bagay. Li kanpe l. Li kanpe tout kominikasyon. Sa vle di gen moun la ki p ap ka jwenn asirans peye bagay pou yo. M la pou m ba nou tout nouvèl. Nou pa kwè m, al Google, mwen toujou di nou sa. Ak cheri ou tande nouvèl la. Ak cheri ou tande pawòl la. E pou lòt bagay nou pral gen chans pou nou pale, se otorite nan Depatman Deta ameriken yo fèt sot deklare nan yon konferans de près kote yo di si ke ou pa rezide oubyen ou pa gen citizen, ou pap ka fè transfè voye nan lòt peyi ki pa yon eta ameriken. Kidonk sa son bagay nan moman ki vrèman, ki vrèman, ki son pwoblèm pou Ayisyen paske pa rapò a transfè wap fè e sesi, Mesye DeSantis ki se gouvènè nan lakou Florida, misye di ke si ke toutfwa wap fè transfè, wap fè transfè, kidonk yap konpayi, konpayi sa yo, biwo konpayi ki fè transfè sa yo, yo sipoze, yo sipoze, kòman mo a di, yo sipoze antann avèk leta, dè ke ou vin fè transfè a, yo ka bay tout enfòmasyon e yo gen adrès ou, yo, yap pran kòb sa, ke wap pèdi kòb sa, e sesi yap vin lakay ou, yap vin lè yo pou yo ka depòte ou. Se sa DeSantis fè pou lakou Florida. Epi ankò, epi ankò, pou lòt bagay ankò, gen moun ki te gen nimewo USCIS kote yo te di ke dè ke yo rele USCIS, USCIS ap ba yo yon fon 750 dola. Ebyen, pou apremidi a la, bagay ki tonbe sou sit USCIS la, ki se manti! Kidonk, USCIS sòti yon nòt pou di ke rimè k ap sikile ke ICE ap bay anviwon 750 dola pou rekonpans si ke w ta wè yon moun, ou ta rele yo pou ba yo enfòmasyon sou moun nan pou yo ka depòte l. Kidonk, sa pa gen okenn verite ladan l, sa pa gen anyen, anyen. Kidonk, moun USCIS yo ki se ICE, tout moun bay sa yo, yo te deklare ke sa se yon manti li ye, ke yo pa gen okenn pwojè konsa, ke yo pa yo di okenn, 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 okenn bagay konsa. Nèg ki gen ide vin pran azil, paske m konnen gen anpil anpil moun an Ayiti ki soti nan de zòn pa egzanp, kote ki gen vyolans. Sa di lè w ap viktim de vyolans ta ka oubyen ou te viktim de vyolans, ou gen ground pou ta ka mande azil pa egzanp nan yon peyi etranje. Ebyen Donald Trump pral rann li prèske kaziman enposib pou vin mande azil sa Ozetazini. Alò Donald Trump pa nan pawòl azile a moun. Sa di demand dazil la, on nèg mèt fè on ti kanpe ladann si se pou Donald Trump, Donald Trump pa nan pawòl konsa li menm ditou, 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 ditou. Ebyen CBP a zanmanm, gen lòd jounen jodi a zanmanm, pou l pa nan koze catch and release, e pou l depòte moun yo rapidman. Sa vle di pa gen koze pou moun nan gen tan pral devan tribinal, Jèminal Sere. Sa vle di se yon bagay yo rele sa kou l cho l kuit. Alò pou mentyen o Meksik la mwen di nou, fò gouvèneman meksiken an ba akò l, men nou konn sa l ye deja Donald Trump kenbe de bouboul gouvènman meksiken an avèk yon dosye tarif, tarif dwanye a ki li menm se bouboul, wi yo rele sa ou kenbe moun nan dan de bouboul. Si w bezwen konnen kijan yon gason swa, se lè ti tèt pipich li pran nan zip pantalon l, w ap wè kòman nèg la swa. Wi la, eeyy atansyon! Si w bezwen konn kòman yon fi swa, se lè l gon klou arebò santiman lè choz li, e se lè swa pou wè jan l swa. Ou tande sa m di w la? Mph. Donk gouvènman meksiken an, Donald Trump, eben wi kenbe anba bouboul li la avèk bagay sa. Donk li genyen sa yo rele des moyens de pression sou gouvènman meksiken an pou fè gouvènman meksiken an bwè de dlo ke l pa ta anvi bwè. Ou konn sa yo di w bouche tounen w bwè dlo sal la? Eben wi, se nan pawòl sa yo nou ye zanman m. Donk nouvo responsab Mezon Blanch lan, li deklare tou ke l ap mete fen avèk koze azil e pa pwoklamasyon l ap fèmen fwontyè a pou klandesten. Alò dosye sa sètènman pral nan tribinal. Alò fò m di nou gentan pote plent kont Elon Musk pou òganizasyon l ap vin dirije a, yo gentan pote plent nan tribinal pou li, sa genyen e anviwon inè de tan. Donk dosye sa sètènman pral nan tribinal. Men pa bliye tribinal la mande tan tou. E nan dosye tribinal la, pi gwo tribinal ki gen nan peyi a, plis on ti jan ale nan bò Trump. E yo konprann sa m di w la. Donk on nèg oblije pridan avèk koze tribinal sa. Pase ba yo se 6 kont 3 li anwo. Apre sa ankò, nèg yo pale de moun k ap mande azil, kidonk de se moun k ap mande azil, kote ke yo gen aksè pou yo pou yo deny azil ou, e sesi yo ka fè w menm retounen Ayiti pou w ka al fè demand azil la. Kidonk, nan moman an, Mesye Donald Trump, prezidan an, li fè bagay yo vrèman konplike pou moun, kote ke sa k te genyen oparavan ke p ap genyen li ankò. Epi pou lòt bagay ankò n ap gen pou diskite, kidonk pa rapò avèk moun moun yo depòte yo e peyi tou y ap eseye chache chache pou yo ka gen antant avèk yo pou yo ka depòte moun yo. Enben nan lakou Meksik prezidan meksikèn nan El Presidente li di ke li pa vle kolabore avèk depatman leta ameriken an pou ke yo ta depòte moun yo nan peyi Meksik. E lòt bagay ankò, enben, Prezidan Donald Trump di ke yon bagay tarif, kidonk y ap vle pou yo ogmante tout to k ap sòti, tout manje, tout sa k ap sòti nan peyi Meksik vin vann Etazini, ke yo di ke y ap y ap ogmante ta y ap ogmante taks yo. Kidonk, sa a se la ke prezidan ameriken an vin on ti jan kenbe gouvènman meksiken nan nan kou. Epi ankò pou lòt bagay ankò, Prezidan Donald Trump te mande Mesye Putin pou yo te kanpe gè a. Kidonk, Mesye Putin di ke li prè pou l pale, men li gen kondisyon pou sa. Men Donald Trump te di li menm ke l ap, men sa l ap fè, men sa l ap fè, l ap eseye pou fè menm bagay la tou pou l ogmante ke tout sa Ris yo ap voye vin vann sou bout tè ameriken an. E sa gen pou wè ankò avèk depòtasyon e Moun Indiana, mesaj sa se pou nou, moun Indiana, mesaj sa se pou nou. Donk, nouvo gouvènè ki fèk vini nan Indiana, misye te siyen yon bill ki ta sipoze antre nan efektif nan jou, nan swa premye fevriye, kote ke nan bill sa yo di ke si tout fwa yon polis ta kanpe w oubyen yon polis ta sispèk ou ke ou se yon imigran, polis sa gen dwa pou li rele, rele ICE, depatman ki konsène yo pou yo vin, polis la sipoze kolabore e polis la sipoze bay adrès ou pou yo vin kote w lakay ou, pou yo ka vin pran w lakay ou, pou yo ka depòte w. Kidonk, moun Indiana, silvouplè, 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 si nou gen pou n al travay, al travay, epi evite ale legliz tou, e pwoteje timoun yo, chache mwayen evakyasyon nou, e lòt bagay ankò. Pa mache san bezwen e evite rete kote gen foul moun, pa rasanble a moun, ret lakay nou e konnen dwa nou. Kidonk, on moun Indiana ki ta deside pou pale avèk nou e mikwo nou ouvè pou nou tande yo. E pi kisa ankò, nou la avèk ou, tout sa ki genyen nan bagay imigrasyon e sa k ap pase nan bagay mas depòtasyon sa. Kidonk, nou la n ap enfòme w e toujou chache konnen tout sa k ap pase e sesi ale nan bay tcheke avoka bò lakay ou a sa ki ap regle koze imigrasyon kote ke li ka ede w nan koze imigrasyon. pa rapò li ka ba w yon kèk ti pa, kèk fèy ki gen dwa w, ki gen devwa w ladan l, e sesi lè ke ICE vin lakay nou, yo frape, yo di ke yo se ICE, pa ouvè pòt nou, mande yo si yo gen yon manda pou sa, e gade manda, si yo gen manda, gade manda, dat manda, jij ki siyen manda, fòk nou gade ki jij ki siyen manda e dat manda gen sou li tou, e sesi pou nou pa ale, e nou pa e lè ke imigrasyon oubyen polis kanpe nou, si yo mande nou si ke nou se ameriken, nou pa sipoze reponn, e si ke ou pa ameriken ou reponn, ou ta di wi ke w ameriken, ou vyole lalwa. Men pou yon moun ki se US citizen, se pa yon fòk pou l reponn. Paske gon bagay yo rele lalin griz, e se pa yon fòk pou l reponn, men ou menm si w pa sa, ou pa oblije reponn. Kidonk, e menm si yo ta pran w y al avè w, ou pa sipoze pale, ou ta sipoze pale devan ke yon avoka. E lòt bagay ke Prezidan Donald Trump di tou, y ap eseye bat pou moun, si moun nan poko gen 2 zan isi, depi yo pran moun nan, pou yo tou jis depòte moun nan dirèkteman Ayiti, oubyen nan peyi ke moun nan sòti a. Antoulèka, bagay la grav, bagay la vrèman grav. M ap mande nou pou nou rete e Ayisyen nou ye, nou youn sipòte lòt, nou youn voye je sou lòt. Kidonk, n a kenbe konba.